pwovèb lakay ki di, si m te konnen, toujou dèyè. E se sa m vin prevni w jounen jodi a wi. Anhan, ou menm ki poko marye, ki fiyanse, e ki menm ap viv an koup. Pafwa nou konn konnen, se lè nou kouche avèk yon moun pou n konn kiyès li ye. Poutan se pa janm vre. Anhan, si w te konnen, langaj moun nan, konpòtman moun nan ap di w enpe de moun sa. Ou pap janm ka konnen moun nan konplètman. Jamè. Menm lè w ap viv nan kay avè l, ou pap janm ka fin konnen l konplètman. Men omwen ou ka wè kòman demen w ap ye. E pafwa, gen de lè nou rantre nan yon relasyon konsa konsa paske nou sèlman gade kò fizik la sèlman. Enhen, lè sa nou pran nan fake. Ou pa wè, lè moun nan renmen avè w, li toujou montre tout bon moun ke l ye. Poutan se pa janm vre. Moun nan pa janm montre w vrè vizaj li. Men, lè l fin rantre bag la nan dwèt li, enben se lè sa ou pral detekte ki vrè moun moun sa ye vre. Anpil moun pran nan cho sa. Paske nou toujou gade sa ki a leksteryè la, poutan sa ki enteryè moun nan, sa pa di nou anyen. Pafwa nou wè bèl sexy, enben lè sexy sa kòmanse gwo, se sa k fè nou kouri. Enben se pou bèl fès ou te renmen fi sa, enben lè fès sa pa la ankò, w prale. Paske w pral jwenn yon lòt ki pi gwo deyò a, enhen, w pral jwenn youn ki pi gwo deyò a, e se sa k fè pafwa mwen di nou, ranje kò w la li bon se vre, men se pa sa k pral kenbe yon gason, paske chak fanm konn kòman pou yo mete yon briy sou yo, pou yo atire yon moun vè yo menm. Ou wè ka w? Ou wè ka w? Si fi sa, si gason sa, se pa t òm enteryè la ke l te renmen vre, l ap kouri fasil. Si se pou yon bagay li te avèk ou, li prale. Ou konprann sa m ap di w la? Hein? Èske w konprann? Pafwa, nou tèlman emosyon pote nou ale, nou kouri fè yon bagay san nou pa panse. E gen anpil moun k ap sibi nan fwaye yo akoz de sa. Han! Pafwa ou jwenn gason an saj, fi a malelve. Oubyen fi a saj, gason an malelve. Paske se lè de kote. Paske jou ou jwenn yon gason ki malelve, ha! Ou pa ka, yon fi pa ka genyen l. Anhan. Mwen m konn tande y ap pale menm. Kote ke y ap joure fi. E nan lanmè w al benyen pou retire sò sa sou ou. Sa vle di, avèk langaj moun nan, ou kapab wè ki jan de moun ke l ye. Eseye fè moun nan teste moun nan pou nou wè, èske vrèman vre sa se moun pa m nan? Kòman l pral reyaji lè l fache? Èske moun sa p ap kraze brize? E kounye a la, de moun sa yo k vin ret ansanm, youn saj, youn maledve a, sa k saj la, se li k pral soufri. Se li k ap soufri plis, paske l pa ta renmen pou fwaye l kraze. E se si l ap fè kou l konnen pou l kenbe fwaye a. E se sa ki konn fè moun nan konn mouri toufe tou. Ou konprann? Paske li menm, tip de moun ke l ta atann de ou a, se pa t sa. Sa w te montre l la, se pa t sa. Gen moun nan se bag la sèlman l bezwen, aprè sa pou l deplwaye kò l, pou l montre ki moun li, vrè moun ke l ye a vre. E anpil moun pran nan cho nan sa. E pafwa tou nou menm medam yo lè nou marye tou. Lè nou marye tou, lefètke nou wè gason an se yon gason janti li ye, li gade li trè konpreyansiv, li ba nou, gade menm bous li pafwa l konn pote ba nou, nou konn tout afè l, nou vin pran l pou djèdjè. Ou konprann? Nou vin pa respekte l. Gen de lè moun nan ap pale avèk nou, ni fi a ni gason an, nou konn ap kite pawòl nan bouch li. Epi sa k pi rèd la ankò, nou pral gen de lè n ap pale moun nan mal avèk lòt moun. Li pa bon. Tout sa yo ap fè nou pa ka kenbe fwaye nou. Pafwa nou ta viv byen avèk moun nan, men bouch nou fè nou pa ka viv an pè, bouch nou vin fè nou viv strese. Pafwa moun nan gen de lè, si l abitye a fè woy woy li, sa pa di l anyen, men lòt la e li k ap plis soufri. Paske l pa abitye a sa, moun ou te fè l wè ou ye a, se pa moun sa w ye vre. Se sa k fè toujou montre vrè moun ke ou ye a. Pa ap kache aprè sa, lè w rive nan kay la, se lè sa a, eyy! E lè sa a n ap montre grif nou, kiyès nou ye. li pa bon konsa. E pafwa moun nan di konsa, o m pral legliz la, m pral chèche yon bon fi, m pral chache yon bon gason, men èske ou menm ou se youn? Èske ou se yon bon moun? Hum? Ann kontwole tèt nou mezanmi. Pa kouri fè yon bagay aprè sa pou n ap kriye. Aprè sa pou n ap di si n te konnen.